Bonsoir à tout fanatik Kay Tafa pou nou. Nou retounen ankò avèk yon lòt bèl emisyon. Jodi a nou gen avèk nou yon bèl atis ki se Mistè Zo. Mistè Zo, kijan w santi w nan Kay Tafa pou nou? M santi m anfòm, m santi m byen anpil. Ou santi w nòmal, ou santi w konfòtab pou patisipe nan bèl emisyon sa a? Vrèman anpil. Ou santi w kontan? Anpil. Ok, Mistè Zo, kòman eta sante w ye? Bon, jisteman m byen, m pa malad, m pa kouche, m byen. Ok, Mistè Zo, èske w ka di piblik la, an gwo, kiyès ki Mistè Zo? Bon, sa k Mistè Zo a, bon, se yon jèn timoun. Se yon ti jèn ke m ye, m pa gen anpil laj. M senpleman la avèk nou la, bon, m pa nèg lwen, m se nèg Wanament. Epi tou, bon, m kwè ke karyè m kòmanse isit la, e tou m kwè ke m ap avanse plis devan. M kwè ke konsa ke m ap kòmanse plis. Depi kilè Mistè Zo ap fè mizik? Depi an 2015. 2015. Wi. Mistè Zo, èske w ka di nou kòman ou santi w nan mouvman mizik la? Bon, jan ke m santi m nan, bon, pou mwen m deja gen talan an deja, men se ankadreman m poko gen. Sèlman sa sa ki ban m pwoblèm. Ou poko jwenn ankadreman, sa vle di ou poko jwe nan okenn pwogram, moun ki pou sipòte w tou sa? Non, m poko jwenn sa. Ou jis ap evolye avèk pwòp tèt pa w? Pwòp tèt pa m, pòch mwen. Depi 2020 an 3 mo. 2020 an 3 mo. Bon, m pa konn bagay sa. M pa konn si m pa konn. Ou pa ka dekri 2020 an an 3 mo, 3 mo nan sans pa w. Nan sans pa w. Wi. Ah, 2020 an. Anpil bagay pou 2020, cheri. Yeah, jis ekri nan 3 mo. Chwazi 3 mo espesyal pou ou. Echèk pou ti jèn yo, pwoblèm, epi tou yon gwo soufrans, m kwè ke depi lè ke 2020 antre a, li kreye senpman. Sa k fè w di echèk pou ti jèn yo? Paske imajine w bon, pou mwa, pou ane sa la, fòk te gen konpozisyon, fòk lekòl te kòmanse bay, bon, lekòl te vin kanpe koz anpil bagay kache. Bon, sa vle di ke tout fwa ke w fè 1 an poz, m kwè ke se yon bak li ye pou yon ti jèn ki poko. Ok. E èske w ka di m kijan mennaj ou rele? Ooh, m pa gen mennaj. Ou gen madanm? Non. M pa gen madanm. Men, èske se vre, nan mòd jenès la, èske se vre, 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 w ap file fanm po piyay? Oh! Men jiska prezan, jan ke w di l la, repoze l ankò, jenès la di. Jan jenès la konn pati avèk slogan sa, entèprete sa, èske se vre, vre, vre? Bon, bon, m di w byen, tout fanm la pou nèg file. Depi ke w gen yon fanm nèg pa file, sèke li pa ase nòmal. Vre? Bon, m pa ka di w ni wi ni non, non. Sèlman, kesyon sa a, m pa ka reponn li. Men, èske w konnen mennaj po piyay la? Wi. Ou pa gen yon ti je pou li tou? Kòman ti je a? M gen je pou tout fanm, wi. Bondye bay je pou tout. Non, pa nan sans. Tout fanm. Pa nan sans gade. Pa nan sans gade a. Èske w gen ti je pou madanm ou, pou mennaj po piyay? Ou gon ti boul pou li? Ya, ou gon ti boul nan kè w k ap woule pou li. Non, m pa gen sa. M pa gen. Men m renmen tout fanm. Kisa krèy vle di pou ou? Oh, krèy vle di yon bann bagay. Tankou? Pou yon ti jèn. Plezi, kè kontan, fòk lavi, depi w nan sa. Anpil bagay. Men Mistè Zo, m santi w ap siye, sa k pase? Timidite a oubyen? Non, e pa timidite a. Chalè a? Chalè. M pa konn non sa k fè nou pase. Non. Donk. Bon, nou menm k ap fè mizè, nou di m sa k fè m ap siye konsa. Ok, ak kesyon yo nou panse. Ak kesyon yo nou panse. Ou jwenn yon timidite k ap degaje w di mwens. Bon, m di w byen. Èske nou wè m san, èske nou wè m timid? Non, bon, pafwa jan w ap pale a pa demontre w timid, men Kò a ka timid, men m pa timid. Ok. Men ou konnen ke tòk. Ke tòg se, ke tòg pase, menm tòg blak la, nou pa bezwen enkyete. Ou jis on tòg. Ou vag lavi. Pa kyè. Ok, an palan de mennaj, nan dosye mennaj la nou te ye a. E poukisa Sagalan te pran premye mennaj ou? Oh! Sa pa t janm fèt. Sa pa t janm fèt? Sa pa t janm fèt. Sagalan pa t pran premye mennaj ou? Non. Nou pa konn nan bagay sa. Mwen menm a misye, nou se de frè. Respekte fanm lòt. M jalou pou misye, misye jalou pou mwen tou. Ok. Sa pa janm fèt. Ki tip de fanm ou renmen? Oh! M renmen fanm nwa. Sa k nan sans mwen, e pa fanm, e pa sexy. Bon. Mwen lè m ap mache, m ap peze. Yeah, mwen renmen estil fanm sa yo ke m renmen anpil. Yo, ou bay fon ti kanpe la, la misye twò banm siye. Ok, apre ti poz Mistè Zo te mande a, donk nou retounen ankò avèk menm kesyon yo. Men Mistè Zo, talè a ou t ap siye, èske ou ka foutire ti linèt la, paske m byen kwè se ka se linèt la ki te fè w timid la, ka se linèt la tou ki t ap fè w siye a, jis ou ka foutire ti l pou nou silvouplè. Non, e pa linèt la non, men jisteman, kòm ou di m retire l, m ap retire l. Silvouplè. Mèsi. Ok, Mistè Zo, donk, èske m ka mande w pou fè yon ti bagay pou mwen? Èske ou kapab kanpe? Wi. Kanpe non. Donk, pa di ke m ap jije w, men sa ke m ta anvi mande w, se sa, se ou menm ki vin avè l. E ti anba a sere, epi la lach. Epi la lach. Èske ou santi w nòmal, ou alèz? Konsa m santi m ye. E a mwen k vin ake l, bon, s on stil. Stil mizik ke m fè. Se pa ou k vin avè l, men ou renmen l. Wi. Ok. Kapab chita, mèsi. Mèsi. Mistè Zo, si w soti avèk mennaj ou yon lòt gason pran l, kijan w t ap reyaji? Nan sans ke bon, non. Si se kidnape, kidnape ap gen sèl chyen. Non, nan sans sa, se ke ou soti avè l oubyen w ap danse avè l, li pase l pran l pou l al danse avè l, pou l al pran plezi avè l. Bon, tout fwa ke fanm nan pa fè kenn aksyon, m ap lèse sa pase. Si ou nan yon pwogram, pa egzanp, ou nan yon pwogram, epi, men ou pa t vin avèk mennaj ou. Epi pandan w nan pwogram nan, ou wè mennaj ou ap danse avèk yon gason. Ki reyaksyon w? M ap poze m kon sa atis m ye. Sa pa ka ban m pwoblèm. Men m ap fè l wè m kanmenm. W ap fè l wè w? Men w p ap poze okenn aksyon, w p ap fè okenn anyen? W p ap di l anyen. Non, m p ap di l anyen. E lòt yo wè w? Wi. Ok. E lè ke nou vin rankontre lòt, èske tout ap chanje? Fas a fas, nou de sèlman. Bon, ban m di w, men pou mwen de nèg. Depi m ansanm avèk yon fi, gen lòt nèg sou mwen pa ka fè m pito. Sèl si ke ou pa gen respè pou nonm, ou ban m fas, ou demontre ke ou pi sesi ou pi sela nan sans sa ke m ka rayi w, nou ka kite. Men afè de lè w gen lòt nèg sou mwen an, nou pa ka kite pou sa cheri. Konsa atis m ye, m sipoze jere popilarite a, m pa fè w tounen fanatik kounya. Toutfwa ke ou konprann ke ou panse ke si ke w gon lòt nèg ki pral ban m pwoblèm, non. M pral demontre w kounya ni lòt nèg la ou pran ni ou se fanatik nou ye, mwen m ap jis poze m. Ok. Ki bagay ou ka fè ou santi ke yon fanm ou avè l pa kapab fè pou ou? Ki bagay ou ka fè ou santi ke yon fanm ou avè l pa kapab fè pou ou? Ki bagay m ka fè, m santi yon fanm make pa ka fè pou mwen? Ya. Kòm m pa yon fanm, m pa ka reponn kesyon sa a. Paske m pa yon fanm. Men, fè l pandan ke ou te gen mennaj. Panse sa, pandan ke ou te gen, ok, pa egzanp, fanm ou t avè l la, ki bagay? Ou ka fè, men li menm li pa ka fè l pou ou. Li menm li pa t ka fè l pou ou. Renmen, renmen ak tout kè w. Sèlman sa? Ou te renmen l ak tout kè? Wi. Li menm li pa t renmen w? Ak tout kè. Bagay sa pral gen 3 zan. Depi. M te renmen yon moun ak tout kè m, men li pa t renmen m ak tout kè. Ok. Ak tout rès tan yo, ou pa renmen moun ak tout kè w. Ou jis ak tout? Non, m pa te. Si w pa t renmen moun nan avèk tout kè w, se pa pou sa ye? W ap. Non, bon, toutfwa ke m ka eseye fè sa ankò, epi ke se menm pwoblèm nan m jwenn, pito e moun nan k renmen m kounya. Yon pwogram ki make lavi w anpil. Lenbe, lenbe m di lè jwe pwogram sa. Men m pa, m bliye kote, m bliye kouman tablisman an rele. M t al jwe Lenbe. Lenbe. Paske lè ke m te rive, jan moun yo te akeyi m nan, tankou se moun ki te konnen m deja, tankou e moun katye lakay. Moun ki bò w ye? Nèg Wanament. Ah ok, ou t al jwe yon pwogram Lenbe? Ya. Ki pwogram li te ye? Bon, yon pwogram mwa desanm li te ye. Yon ti pwogram katye oubyen? Non, bon, nan sans ke m t afiche a, sa vle di m te gen de zanmi isi an, ki se nèg Lenbe, epi bon, yo di ke y ap fè yon pwogram, yo ta renmen nou patisipe paske yo wè ke nou kapab. Yo envite m, yo envite Kazyèm, epi n ale. Menm jan ke yo konn envite nèg entènasyonal, yo peye deplase kòb mwen, tout bagay konsa. Lè yon moun ap pale avè w, epi nan yon sans fawouche, ou di mwens, li ret konsa konsa, epi l di w ou manke dan, èske w konn fache? Non, m pa manke dan cheri. Men m pa renmen lè m ap pou yon nèg manke dan m ri tou. Men èske w ka fè yon ti ri pou piblik la? Non, m pa renmen ri cheri. Sa yo pap janm wè sa. Ou pap janm wè ke Mistè Zo anfas kamera pou ri. M pa komik, m pa komedyen. Non, ou pa bezwen. Ou pa bezwen komedyen pou fè yon ti ri. Non, si w vle fè m ri cheri, w ap ban m blag kounye a pou m ri pa fanatik èske m ka tonbe ri brrr. Se kwa sa? Ok, men, ok, èske se yon chenèt ou genyen ou dimwens? Se yon dan m manke? Non, m pa manke dan cheri, se yon chenèt ke m gen. Ah, ok. E pi devan tou, lè y ap envite w lòt atis, w ap wè atis ki manke dan an. E pa mwen li ye. Ok. Paske li pap konnen byen ou te fè pou li a. Nan ki ane Christophe Colomb te dekouvri Ayiti? Bon bagay lekòl cheri, se yon bagay panse, ban m fè yon ti panse. Èske m ka pran yon minit panse? Alèz, ou sou plato a, nou alèz. Se kay Tafa Promo, se kay ou, se kay tout atis, kay tout envite. Alèz kò w. Christophe. 1492, se pa vre? Non, se ye. Nou pa konnen, se ou k ap ba l repons. Jis, nou jis poze yon kesyon. Nou poze kesyon, se ou k ap ba l repons. 1400. Wi, sa ye, 1492. M pa bon? Wi, ou bon. Bon. Ok. N ap kòmanse, n ap kontinye. 9 fwa 9. Oh. 9 fwa 9, 81.